Bonjou, bonswa, byenveni ankò nan chanèl mwen. Jodi a vin nan sèl ti videyo. Se kòman m fè yon bon sòs pwa nwa. Sa e tout engredyan m ap itilize pou videyo a jodi a. Sa se bonm nan oswa kòkòt la mwen met sou recho ki gen dlo ladan. Sa se pwa mwen, byen si ke mwen lave pwa anvan mwen mete l nan dlo bonm nan. Apre sa, lè m fini, epina avèk kawòt la, byen si ke lave l. Lè fini, ou mete li nan pwa. La nou wè m ap mete li nan dlo pwa avèk kawòt la. Si w gen kreson, ou ka mete l. Kòm nou konnen, sòs pwa nwa, pwa nwa gen anpil vitamin, sitou si w anemi. Si w vle, ou ka ajoute kreson, m pa t gen kreson an, m pa t met sa. Si w pa jwenn fre epina, ou ka achte epina sa m montre nou an lè w al nan makèt. W ap jwenn li nan frizè. Se sòs pwa n ap fè, fò w met yon ti lwil doliv. Nenpòt lwil la w gen an, ou mèt mete ladan. Lè w met yon ti kal tou piti, pa bezwen mete anpil. Sa se laj. Si w gen powo, ou ka mete powo, but m pa t genyen, mwen itilize laj. Epi m ap mete epis tou, so sa p ap yon pwoblèm. La mwen fin mete laj la, apre sa m met yon ti sèl. Apre sa m ap kouvri l, m ap kite l bouyi pou 20 minit. Apre sa m ap dekouvri li, m diminye dife a pou mwen brase li, epi m ap montre nou li poko bon pou sòs pwa. Nou pral koule pwa. Koule pwa, sa vle di, apre premye dlo a, apre l fin bouyi pou 20 minit lan, ou diminye dife ou. Apre sa, ou ajoute epis ou, ou ajoute kokoye ou, ou ajoute magi ou, oswa nenpòt sa w ta renmen met nan pwa pou l gou, avè yon ti poud pwavon, ti poud laj, sa w ta vle ou mete ladan. Apre sa, ou mete yon bon ti dlo ladan ankò. Menm jan nou wè m fè a, ou mete dlo a, apre sa ou kite l bouyi pou yon lòt 15 minit ankò. Sa e pwavon, magi a, sa e tout sa m di nou yo, m ap montre nou. Si w vle ou mete yo. Apre sa, l ap fè yon bouyi, wè. Èske nou wè kounye a? Kounye a, li kòmanse ba nou figi pwa ki ka fè sòs pwa, nou wè. Pa bay tèt nou pwoblèm pou epina, paske epina e blende, n ap blende. La, m ap retire grenn pwa. Kòm nou konnen lè w ap fè sòs pwa, fò kite yon grenn pwa, fò kite grenn pwa nan sòs pwa. Si w vle, si w pa vle, pa yon pwoblèm. Apre sa, rès pwa sa m ap fè, mwen pral koule li. M ap retire, nou wè paswa avè bòl la m mete a, m ap koule dlo a. E avè menm dlo sa, n ap blende pwa. Sa nou wè, byen si nou wè bout kawòt la, epina, sa pa yon pwoblèm paske n ap blende tout bagay ansanm. La se blende avè bòl la, nou wè m ap mete pwa nan blendè a. Byen si ke nou kite pwa frèt anvan nou blende l. Apre sa, m mete anpe dlo, apre sa m blende l. Pa peze gwo volim nan lè n ap blende nenpòt sa li ye a. Kòmanse avèk sa ki di fasil la. Paske nou pa vle lè w al kòmanse l fò avè gwo volim, li ka vole sou nou. E m pa vle sa rive nou. La nou byen si ke w kite pwa byen, byen, byen blende. Mwen, m t ap fè lòt videyo pou nou, n ap wè yon ti ma nan pwa. But si w pa vle ma, ou ka kite l blende pou yon bon 2 minit pou tout ma ka sòti. Kounye a sa m fè, mwen rense bonm nan avè paswa. Lè fini, mwen met paswa sou bonm nan. Lè fini, pwa ki m te blende nan blendè a, mwen vide l nan paswa epi m pran yon kiyè, m ap bwase l pou ma pa tonbe nan bonm nan. Epi ou sèlman pran anpil pasyans, pran tan w lè w ap fè li pou l pa tonbe nan bonm nan. Apre w ap bwase l, bwase l, bwase l. Lè fini, w ap kontinye vide rès la, paske w pa vide tout yon sèl kou. Epi tant ou wè l prèske fini nan paswa, w ap vide. Epi ou bwase, ou bwase, ou bwase l. E lè w fin bwase li, lè fini, w ap pran yon ti dlo cho. Oswa si w gen dlo cho nan tiyo la, ou mèt pran l. Si w pa vle, ou ka bouyi yon ti dlo tou piti, ou mete nan blendè a, ou souke li epi ou vide l nan paswa. Si w vle ou fè sa, si w pa vle, ou pa oblije fè l. Sonje pwa nou an, sòs pwa gentan byen gou deja, ou pa vle al ajoute dlo frèt oswa nenpòt dlo pou l pa retire gou pwa, epi pou pwa pa frèt, e sa fè w pa ka mete dlo frèt. Nou wè sa m di nou an? Epi lè fini, ou bwase l, epi that's it. Trè senp, se yon senp ti videyo, se kòman m fè yon bon sòs pwa nwa. M toujou mete epina, kawòt nan sòs pwa nwa mwen. Si w pa renmen yon engredyan mwen mete nan pwa, ou pa oblije mete li. Se konsa m fè sòs pwa m. Si w vle, ou ka mete bwòy. Lè m fin pase tout bagay nan paswa sa e bè a, m montre nou, m pral met yon ti bè. Si w vle, ou ka met yon ti magi ankò. Si w vle, ou goute li, si w wè l manke sèl, si w wè l manke a, ou mete l. M mare yon ti ten a pèsi, mwen mete ladan. Si w manje piman pike, ou ka mete li. La m te montre nou yon ti pwavon, sa se goya oswa magi a, ou ka mete ankò si w vle. Menm jan m di w, si w t ap mete bwòy, ou t ap kite pwa fin bouyi, epi lè l fin bouyi, ou fè bwòy ou mete ladan. Nou konn kòman m fè bwòy mwen deja. Si w pa konn sa, al tcheke videyo m yo. Apre sa, ou kite pwa bouyi, lè pwa fin bouyi, ou fè yon bwase li, w ap bwase l, kite l fè yon bon bouyi, epi l ap vin près, nou wè. Byen bon. Li bon anpil, ou ka bay timoun li. Si w ap bay timoun, ou ka met yon ti bannann gwòs bòt pou bay timoun nan manje. Yon timoun ta di 6 mwa avèk 1 an, oswa nenpòt laj la. Apre sa, nou brase, nou wè jan l vin pwès, li bon sa. M gon legim ki te toufe, m te di nou m t ap fè lòt videyo, se sa fè m pa t kite po a byen, byen blende. La ou ka manje l on diri a legim, ou ka manje l on maymoulen, ou ka manje l a pitimi, oswa ou ka manje l a bannann, bòy la, ou pa oblije manje l a diri ou maymoulen, ou ka manje l a nenpòt sa w vle. E pwa nwa bon anpil pou sante. Sitou timoun yo, ba yo l, timoun yo renmen l anpil. Se senp ti resèt sa m te pote pou nou. Kontinye pataje chèn nan, kontinye di yon matant ou yon tonton. Nan eskize m, mwen pa t poste semèn pase, m te vrèman okipe, m pa t jwenn yon chans pou m te rekòde yon videyo pou nou. So, kontinye pataje l, kontinye di yon matant ou yon tonton pou abòne avèk Koupe Dwèt Kwizin. Mwen renmen nou anpil. Bondye beni nou and mwah.